Yon moun ki pa vin Etazini, mouri je pete. Ou konnen poukisa? Paske m pa wè, paske moun sa l pa wè sa k rele ipokrizi a. Moun sa pa wè sa k rele maldad, mal, mal, vrèman mal la. Menm si m konnen Ayisyen mechan anpil. Paske pi gwo mechanste Ayisyen fè se touye yon moun epi leve l. Ou pa wè kijan fanmi ap met fanmi deyò. Kote manman ap met pitit li deyò, pitit fi l li pa kyè. Kote papa ap mete pitit li deyò, li pa kyè. Ou pa wè zanmi ki ap bay zanmi kout kouto nan do. Yon moun ki pa vin Etazini, ou pa konn sa k rele bon kè nwa. Rezon k fè m di yon moun ki pa vin Etazini, li mouri je pete, se paske isit la, pa gen moun nan sans si l wè yon lòt ap fè w mal, ki ap kanpe pou ou. Depi l konnen moun sa, li si pral kanpe pou ou, moun sa, li pral kanpe kont li pou ou a, ka itil li, swa l ka ede l ranpli yon papye, oubyen li ka ede l nan ranpli yon, li ka ede l nan kèlkeswa sans lan. Li mèt te wè moun sa ta pral yon zam fizye w. Moun l ap fizye a gen rezon sou li. Li p ap di anyen. Okontrè l ap kanpe pou l plede pou moun sa paske l konnen l ap bezwen moun nan. Yon moun ki pa vin Etazini, ou mouri je pete. Ou mèt kwè m. Paske isit lan, menm si se pitit ou, menm si se manman ou, whatever jan li ye a, l ap mete w deyò. Nèj, menm si te gen nèj, menm si te gen lapli deyò a, menm si l pa t konnen ou pa gen ankenn kote pou ale, l ap mete w deyò. Isit pa gen frè, pa gen sè. Paske yon frè oubyen yon sè te ka ba w fè 2 jou lakay li, si mari l di non, oubyen madanm li di l non, l ap kite w nan lari a. Ok? Isit, moun manje diri plis. Ou konn wè Ayiti, yon moun fè manje lakay li, si yon moun pa l pase bò lakay li, l ap retire yon moso pou l ba w pou manje, bagay sa yo. Isit lan, depi moun nan te gentan gen yon kantite manje, di se kantite manje sa pou fè l yon semèn, ou mèt ap mouri la, l p ap ba w. Yon moun ki pa vin Etazini, ou mouri je pete. Ou pa ko wè kote paran ap mete ti pitit li deyò. Anpil, se vre, anpil fwa, timoun yo lage kò yo nan vye bagay, pero anpil fwa yo tou yo konn chèche.